E a pou dat ou rele m, depi m vin la se dyalòg w ap ban m, w ap manyen m bagay sa yo, ou pa janm vle di m sa w gen pou di m nan. Ok, ok. M t ap panse anvan si m te ka di w li, m pa konnen nan ki fòm ou t ap pran l. Oswa m gen yon ti frè Ayiti. Li gen yon pwoblèm e li rele m. Sa l genyen? L ap byen pase? Non, tande. Li di m konsa li gen yon pwoblèm, li di si m te ka voye yon ti kòb pou li, pou m te ka ede l, men m di l m pa nan travay, m gen konbyen mwa m pa nan travay, men m te vle m pase sa anvan pou m ka di w li, si w te ka ede m sou dosye sa. Kòman si m te ka ede w sou dosye sa? Sa manzè ap vin esplike m la menn? M gen lari a pou m fè menn, manzè rele m vin fè m ap pèdi tan ap vin esplike m afè de ti frè l menn. Sa w vle di m pa la? Se pa t avè w m te renmen sèlman? Wi, men sèl ou menm m genyen. Kòman sèl mwen menm ou genyen an? Bon. Oh, m kwè w di l ou p ap travay. Wi. Misye ap oblije tann lè w ap travay pou jere sa, Lady. Oh. Hein? L ap tann lè w ap travay pou jere sa. Men mwen menm, ou konnen m pa gen kòb. E ki bagay w ap vin esplike m de fanmi w? W ap vin lage fanmi w sou kont mwen. Oh, m pa. Hein, non, non, m pa tolere bagay sa menm non, Lady. Ou wè sa m di w? M pa tolere sa. Lè w bezwen m, m la. Wi m bezwen w m la paske se mennaj mwen w ye lè fini tou epi m pa marye avè w m pa marye avè w nou pa plase nan kay ou konprann se sèlman renmen n renmen nan ki bagay ou ta vin banm bil la hein talè w pral pale de cheve de zong hein oh non m pa pa pran w non Lady. Tande ebyen ou mèt prete m kòb la lè m genyen lè m kòmanse travay m ap ba w li. Ki kòb m ap prete w la e kòb m pa genyen menm wi Lady. Si m te genyen pou m prete, m te ka fè w kado tou, paske se mennaj mwen w ye, epi pi devan ou pral madanm mwen, sa vle di si w kenbe byen. Okontrè, se ou menm m ta pral mande yon bagay la, pou m wè kòman m te ka jere may mwen avèk yon aleken la, ou konprann sa m di w la? Bon, gade. Sa w genyen? Pale, pale! Ok, ok, ok. M pa renmen lè w di konsa de ke m mete fanmi w sou kont ou. Yon sèl bagay m di konsa pou prete m yon ti lajan. Bon, si w ap pale m de ti frè, ke nou, apèn nou renmen, tande, se renmen n renmen, nou pa ko plase. Ou wè sa m di w la, Lady, nou pa ko plase. Sa vle di ou pa gen dwa vin esplike m pwoblèm ou, ou pa gen dwa vin di m men sa frè w genyen. Èske w konprann sa m di w la? Sa vle di menm ou menm m pa ko genyen pou m ba w yon goud la non. Èske w konprann? M pa dwe w paske se renmen n renmen. Wi, ou konprann? Se lè nou plase. Èske w konprann sa m di w? Ou wè m pa menm gen zanmi fi, m pa gen zanmi gason tou. Sèl ou menm ki mennaj mwen. Wi. M pale avè w de sa, men m pa t panse ke ou t ap pral de fanm sa. M ta panse ou t ap ede m. Non, non, m pa ko prè pou sa yo. Ou konprann sa m di w la? Nou sèlman renmen, men nou pa ko plase. Sa vle di ke lè n plase, osinon nou ta marye. Epi lè sa m ka wè kòman m ka ede w, men se sèl ou menm. Men bagay fanmi pa ladan. Ou wè sa m di w la? E di ti frè w la, lè w ap travay w a jere sa. M ale tande Lady. Ou wè sa m di w? E n ap pale. M ap rele w, ou konprann? Ou pa bezwen rele m.